Junior, kisa ki nan men w la? Kounya la, ou gen kè, w ap mande kisa k nan men m la? Nan sitiyasyon ou fin mete m la, ou koz mwen pran vijinite sè m. Manmi, ou pa moun. Ou pa moun non. Bagay sa se yon bagay m p ap janm ka dijere. Bagay m pa t janm te konn fè, se ou menm ou fè m ap fè. Èske ou ka konprann sa, man? Manmi, m p ap ba w manti. Jodi a, se dènye jou sou tè sa. Junior, pitit gason, ou konnen m renmen w anpil, m pa t ap janm fè yon bagay pou fè w mal, Junior. Tande m, pitit mwen, ban m esplike w non, pitit m. Se papa w ki pa t vle, papa w pa t vle viv avè m, pitit m. Ban m esplike w non, silvouplè, pa tiye manman w, pitit m. Pa tiye m, pa tiye m, silvouplè, pitit mwen. Baby, pa chanje ou inik. Ou kapte atansyon m, ou pa bon minik. Tout sa ou fè se konpliman. Ou mèt kwè m, paske w twò bon ki fè w jwenn kritik. Ou pa bezwen touche m pou fè m anvi manje. The way you kill it, ou fè m anvi vanje. Twazyèm pye m nan toujou ap swiv rega w. Fè silans men w di m plis lè w gade m nan je. Poko trangle w ap. Junior, sa se mennaj ou an sa? Ah wi man, se de li menm wi mwen t ap pale w la. Okontrè, se pou ou menm mwen vini la wi, malgre ou te sòti, li potko ka wè w. Byen kontan ke ou rive la, m panse ke n ap ka al fè yon ti pale. Wi, mwen kite w. Ah ebyen ok Junior, ann al pale anlè. Kòman w ye menm? Kòman w pase jou yo? Pitit gason m toujou pale avèk mwen. Bon, kòman w ye menm? Kòman sa ye? Kòman w ap bouje? Kòman fanmi w ye? Bonswa manmi, kòman w ye? Kòman w pase jou w? Bon, pou mwen, mwen trè byen gras a Dye. Junior toujou di m manmi m nan se vre, men chak fwa nou toujou rankontre l toujou mande pou mwen wè l, li pa janm fè sa. Jodi a l te deside pou l montre m manmi li. Se yon plezi pou mwen pou m te rekonèt ou. Ok, m konprann pitit mwen, m konprann. Men, èske w ka fè ti pale m un peu de fanmi w? Paske imedyatman w ap antre nan yon fanmi, fò nou konn kòman kòman w ye, ki jan de fanmi ke w ye. Akoz de jan manmi avèk papi t ap viv, yo te deside separe yo. Sa koz m pa rekonèt frè m nan, paske papi pa t janm montre m frè m nan, depi depi se avè l m ap viv. Donk, m pa konnen pou pi devan si m ap rekonèt li, men jiska mentnan m poko rekonèt li. M panse manmi lè m fè rankont avèk papi, w ap konnen plis bagay, paske papi pa t janm ban m esplikasyon de relasyon nou. An se istwa sa papi rakonte w? Bon, antoulèka m wè istwa ou rakonte m nan li menm jan avèk istwa pa m, istwa mari m epi ou menm avèk Junior. Paske mwen menm avèk papa Junior pa t gen yon bon vi antre nou. Lè m fin fè Junior, m fè w ankò, se te tout yon doulè. Chak jou se batay, joure, li pa t pran swen m avèk nou. Donk, nou finalman pran yon desizyon pou nou separe timoun yo. Di m non, kòman w rele? Ban m non konplè w pou m ka. Midou Fertile. Kwa? Men, non pa m se Junior Fertile. Oh! Way! Ebyen nou se frè ak sè? Manmi? Chak jou, chak jou w ap plede di m yon sèl bagay. Pa vre? M santi m bouke! Tèt mwen kòmanse cho! M santi m bouke avèk sa. Tout jounen w ap leve moun sou mwen, tout jounen. M bouke, m bouke. M M bouke avè w. Ou konn sa m santi m ta fè w la? Ou konn sa m santi m ta fè w la? Ou konn tout sa m santi m ta fè w la? Ou wè kay la ou vle m kite pou ou a, m ap kite li pou ou. Deyò. M ap kite kay la pou ou. Ale, ale, ou te dwe ale deja. M konn sa w bèl chou. Ou wè konbyen tan nou genyen nou pa viv ansanm nan kay la? Ou konn. M santi m ta fout manzè. Ou wè pwochèn fwa w fè m bagay sa, w ap pouse m pou m ale. Se pou w ka fè libètin, se pou kòmsi w ka. Ou kwè se pitit fi m nan ou pral pase menm jan ansanm avè w? Kòm ou pa t gen yon bon, ou pa t byen leve. Se sa k fè w konsa, ou pa respekte gason. Kòm m pa kwè w ap janm jwenn yon nèg ki ranmase w aprè mwen menm. Ou menm aprè tout jounen ap. Wi, m ap prale. M prale. Ou wè pitit fi m nan, m ap tou fè malèt li, m ap soti ansanm avè l. Ki pitit? Wi, pitit m te soufri pou li a wi, e pa pitit mwen an. M pa konn poukisa m pa t gentan. Sa vle di tout istwa sa yo ki pase antre ou menm ansanm avèk Papi, ou pa t janm eksplike m yo? Paske si w te eksplike m yo, m pa t ap janm pran sa. M pa t ap janm pran nan kou sa yo. Paske m gentan antre nan relasyon ansanm avè l, m gentan fè tout bagay ansanm avè l. Se mwen k montre l lavi gason. But si w te gentan eksplike m istwa sa yo, sa pa t ap janm rive. Paske chak jou l ap eksplike m istwa pa l li menm. Why? Ah manmi, ou gen kè se sa ou di m, ou di se fòt papa m, pandansetan ou konn istwa a epi ou pa janm di m anyen. Ou di sa s on ti bagay, pandansetan se mwen menm ki pran vijinite sè m. Non manmi, m dezole pou ou, ou p ap ka viv ankò. Zanmi m, gen anpil aksidan ki rive timoun yo, se akoz de sa nou menm paran ke n ap regle. Se akoz de erè nou. Poukisa n pa vle viv nan linyon? Lè ke nou gen yon relasyon, ann fè tout sa k posib pou relasyon nou byen mache. Gade kijan Rose arive pèdi lavi l. Tanpri, pa ale san w pa like videyo a, abòne avèk paj la pou pa rate okenn nan videyo nou yo. E mwen espere ke leson sa li rete grave nan memwa nou.